tou, m renmen w tou. Bebe, m santi m ap viv lè m avè w. Hey, tèt chaje, waw. M pa ka gade w nan zye non, ou santi sa? Ou wè sa? M santi m alèz lè m avè w, cheri. M santi m alèz. M se yon bèl timoun. Mwen menm tou, m santi m byen lè m avè w. Waw. M santi m byen. Je t'aime, chérie. Je t'aime aussi. Depi maten vakabon an pati li kite ti pitit la nan menm. Anyen l pa kite pou m ba ti pitit la manje non. Depi maten m poko ba ti pitit la manje. Si m te kontre avè l nan wout la la, m ta voye pitit la nan kòlèt li. Bondye ap fè mwen kontre avè l nan wout la kanmenm. E ou menm, kisa w fè la? Depi maten ou kite m nan yon kay, ou pa kite anyen pou pitit la manje. Depi maten pitit la pa goute sèl non. Oh. Cheri, m kote pou pa t gen madanm, pitit mwen, ki kote? Kòman pitit mwen an? Sa gen la? Sa n ap di konsa? Ou pa m avè moun. Bay fè manje bay pitit mwen. Demwazèl, ou konn misye? Wi m rekonèt li. Oh, ou te konnen li pa t genyen? M pa rekonèt li. Kale m kò, pitit la depi maten li pa manje. Ou konnen m pa gen travay. Ou konnen m pa gen lajan, m pa nan travay. Sa w ap di m la? Ou wè m avè yon moun. Sa w ap di m la? M pa konprann. Fè sa vit, fè sa rapid. E demwazèl ki, kòman, kòman, kòman w fè rekonèt misye? Kòman non, di m non. Papa pitit mwen li ye, depi maten l soti, Non, se pa vre. Ou pa bezwen fache, cheri, se pa vre. Gade lè misye Se pa vre. Oh, sa n ap fè konsa? Cheri, bitch!